Letènèl, fò n peye lajan timoun yo. Timoun yo pa ka lekòl, lwaye kay pa ka peye. Letènèl, fò n peye lajan. Letènèl, fò n peye lajan. Letènèl, Letènèl, fò n peye lajan. Timoun yo pa ka lekòl, lwaye kay pa ka peye. Letènèl, fò n peye lajan. Letènèl, fò n peye lajan. Letènèl, fò n peye lajan. Timoun yo pa ka lekòl, lwaye kay pa ka peye. Letènèl, Letènèl, timoun yo pa ka lekòl, lwaye kay pa ka peye. Letènèl, fò n peye lajan. Nèg la pitit li ka mouri, madanm li kite l, li menm li. Nou pa resevwa l. Men sa nou wè, nou wè se zam, nou wè se kadach, nou wè se katouch, nou wè se tout bagay. Polisye yo, lè yo nan tete yo, yo kapab vle tire nou. Men Nicole, pèsonèlman, l voye tire nou. Nou konnen Nicole, antanke fanm Latibonit, antanke grann madivinèz, se fanm ki gen grenn nan mouda l, li te ka wè y ap manje nou la. An mas, an avril, li fè tire sou nou la. E an me, li fè tire sou nou la. Jodi, premye desanm nan, nou vini pou nou tonbe, nou vini pou nou chavire. Boy, tire sou 2 frè yè. Jodi a, nou vin mande nèg yo, pasifikman, piske se pitit pòv yo ye. Nou ta nan katye popilè, n ap mande yo resezi. Kanta pou nou menm, n ap touche, n ap touche. Konbyen mwa yo dwe nou? 43 mwa, nou reklame 18 mwa nou menm. Si toutfwa sa pa ta kanpe? Si toutfwa sa pa ta kanpe, mobilizasyon, plan B a li nan kè nou. Lè nou vle mete l deyò, n ap mete l deyò. Nou met plizyè plan deyò. Dènye plan an, se lanmò l prale. Nou pa wè dwazimen, nou pa wè Pierre Espérance, nou pa wè Ed Douville, nou pa wè Margaret Fortuné, nou pa wè yo, nou pa wè de seri de moun ki konn di y ap goumen pou pòv yo, Marie-Yolande Gilles, nou pa tande w, w ap tande lè moun tonbe. Bwavo, depite Kenskòf la, ansyen depite Kenskòf la, bwavo, bwavo bòdè. Nou mande lit la fèk kare kòmanse, lwaye nou poko janm touche. Antoine, Alfredo, respè pou ou, kontinye ede nou pale, kontinye ede nou goumen, paske kanta pou nou menm, fò nou touche. N ap salye laprès ki toujou fè deplasman vin kouvri antanke kontraktyèl ministè afè sosyal. Men nou konnen tou gen laprès tou ke nou ka konprann gouvènman achte k pa janm vini depi 1 an n genyen kòm kontraktyèl ministè afè sosyal n ap fè revandikasyon. Nou menm n ap fè revandikasyon, revandikasyon ki jis e nòb. Nou se pè de fami, nou se mè de fami, kote ke nou gen 1 an anndan yon bwat leta. Nou pa janm touche. Nou gen 6 mwa depi n ap fè mouvman sa ke anndan bwat la, kote ke nou te konnen l deja, nou te okipe ministè a, kote ke se ladan l nou te dòmi, ladan l nou te manje, ladan l nou te lave. Jiskaske premye minis Jouthe, li menm te ale sou Karayib, li te anonse ke dosye ministè afè sosyal yo, dosye kontraktyèl yo, se yon dosye ki sansib, ke gouvènman ap pran le swen pou l ka reponn avèk bezwen nou. Men nou te konprann se te yon bagay serye k ta pral regle. Men lè n gade nou wè mwa desanm rive, kote ke nou gen yon ane ke kay nou bout nou nan lari, lekòl louvri pitit nou pa ka al lekòl. Nou te panse premye minis Jouthe t ap panse ke malgre tout imilyasyon sa ke nou menm nou fin pran pandan tout ane a, ti moman fèt la pandan yo menm y ap fete, y ap boujwaze, nou menm nan moman desanm nou pa nan fèt, nou gen twòp pwoblèm. Nou panse gouvènman an t ap panse avè nou, nou menm ki malere ki pi vilnerab yo, yo t ap fè le mwayen ke posib pou yo te peye nou 18 mwa salè ke n mande nan 43 mwa ke yo dwe nou an. Lè nou gade nou wè minis lan pa janm met pye l nan ministè a, direktè yo rive kòm direktè jeneral li pa janm met pye l nan ministè a. Nou gen Alex kòm ADM li pa janm met pye l nan ministè a. Nou gen Toyo, Frantz Toyo ki se direktè resous imèn, yo pa janm met pye yo nan ministè a. Kote ke 24 desanm rive, nou mawon madanm nou, nou mawon pitit nou. Ane pral chanje, n ap mawon madanm nou, n ap mawon pitit nou. Kote ke senatè Wilio Joseph kòm senatè pouvwa a, n ap goumen la, nou gen 5 an, nou gen 6 an, nou gen 10 an nan ministè a sou lèt kontraktyèl, nou pa janm ka nome. Kote ke chak minis ki vini l nome fanmi l, li nome zanmi l. Senatè Wilio Joseph kòm sèl senatè nome 46 moun anndan yon bwat, èske sa se leta k ap fèt? Nou di prezidan Jovenel, lè l t ap moute opouvwa a, mesaj li te voye bay pèp la, li te di l t ap met lajan nan pòch nou, li t ap met manje nan asyèt nou. Nou gade nou wè asyèt nou se chat ki kaka ladan l, li pa met lajan nan pòch nou, se nan lari n ap dòmi. Nou di gouvènman an, nou okipe ministè afè sosyal. Kòm minis la abandone la, nou menm nou pral chache minis Yolette Nicole kote li. menm la defèt ministè a. Kwadèpè kote minis Nicole ye a nou menm, nan dènye lè k ap vini yo, delegasyon ministè sa ap deplase pou y al chache minis la, paske se minis la li ye, fòk li vin okipe plas li pou l peye nou 18 mwa salè nou plis lèt nominasyon. Mare vant mwen, m pa ka sipòte ankò. Mare vant mwen, m pa ka sipòte ankò. Di nou non, nou wè n leve kanpe jodi a, nan ki optik nou leve kanpe sa? Bon, m pran plezi pou m salye tout medya an liy yo, pou m salye tout jounalis ekri, televize. E jodi a, optik ki fè nou la jodi a, nou menm kontraktyèl afè sosyal, kote ke minis afè sosyal la genyen 43 mwa pou nou, li te di nan 43 mwa l ap ka ban nou 18 mwa. E 18 mwa l ap ban nou l epi l ap nome nou. E jounen jodi a pa sa k fèt depi mwad me nou antame pwosesis la. Chak jou minis lan chita boule nan farin pou jiskaske li menm ni li menm ni direktè Roudy Heriveaux youn pa janm parèt nan ministè a. Li te soti yon sikilè 27 jiyè ke 28 out li t ap peye nou, ke 28 out lè n vini sot yon lòt sikilè di se finans. E tout kontak nou fè a finans lan di minis lan pa janm fè anyen. Jounen jodi a la chak jou yo di y ap peye, jodi a yo di y ap peye. E m tande se moun Wilio Joseph ansanm avèk depite ki pral peye la, nou di sa p ap janm ka fèt nan ministè dèzafè sosyal. E nou menm nou kanpe la. Tout sa nou fè, nou abite la, madanm pitit, nou vin abite la, nou fè manje n la, nou lave la, e nou di gouvènman Jouthe ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse, pa gen anyen serye ke yo fè. E m di yo se zewo ke yo fè. E m di Jovenel, li te di, Jovenel te di ke li t ap vin met lajan nan pòch moun yo, poutan se kreve Jovenel kreve pòch nou. Jovenel di l ap met lajan, manje nan asyèt nou. E nou wè se kraze Jovenel kraze asyèt nou. E jounen jodi a nou wè, sa nou rete ansanm avèk gouvènman sa la, se kraze yo vin kraze malere. Yo pa dakò moun avanse. Sa vle di, piti se pitit geto nou ye, nou sot nan geto. Se nèg Site Solèy nou ye, nèg Dèlma 2, nèg Bèlè. Sa vle di nou pa ka manje. Nou pa la pou n viv, nou pa la pou n gen lajan nan pòch nou. Nou di nou sa p ap janm fèt, paske nou se pitit peyi a. Fòk nou jwenn sa ke nou travay pou li. Depi 43 mwa sa a ke yo di nou pa gon chita pale ansanm avè nou. Pa janm gen. Minis lan te chita pale ansanm avè nou. Minis lan, m te, mwen menm m te youn nan moun ki te chita ansanm avè minis lan. Paske te fè yon komisyon de 7 moun. E nou 7 la nou te chita ansanm avè minis lan. Chak jou nou si se woule woule nou, l ap vin sou papye, l ap ban nou manti sou papye. Sou papye minis lan ban nou manti. Ke nou di minis lan ke li pa fyab. Nou p ap chita ansanm avè minis lan ankò. Paske sa l di anlè e pa l di atè. Minis lan te kanpe la, lè yo bloke l la, li pa ka sòti. Li rele USGPN vin ansanm avè l, li te gen anpil bakòp li t bon ansanm avè l, nou bloke l li pa ka sòti. Lè l pa ka sòti, l ap siye andedan machin nan, l ap friz wi, epi l mouye. Lè li resi sòti, li di mesye, mwa jiyè pa fini pou l pa peye nou, epi sa pa fèt. Lè m pale ansanm avè minis lan, dènye chita m chita ansanm avè minis lan, kounye a m di minis lan, èske w pa sonje lè yo te bloke w la w pa t ka sòti? Lè yo te bloke w la w pa t ka sòti? Lè yo te bloke w pa t ka sòti? Kounye a w te pale ansanm avè l, m te tande w te di mwa jiyè pa fini. Minis lan di ke li pa t janm di sa. M di ebyen mesye, si minis lan di li pa t janm di sa, Minis sa pa fyab! Pandan m chita ansanm avè l nan biwo l wi, m di minis sa pa fyab pou n chita ansanm avè l. Epi nou tou sòti. E mouvman an antame la depi lè sa a, minis lan pa janm met pye nan ministè a. Chak jou yo di y ap peye, pa janm gen anyen ki fèt. E sikilè sòti sou sikilè, pa janm gen anyen ki fèt. E jounen jodi a la, nou mete minis la envivab. Minis lan pa janm, wè, gouvènman sa prale, kòm Jovenel gen pou ale, mwen m di w sa klè, Jovenel prale. 7 fevriye bonè bonè Jovenel prale. Si Jovenel pa peye nou, Jovenel prale. Fò Jovenel peye nou. Lè ou la fason, si Jovenel pa peye nou, nou menm. Afè sosyal nou pral kanpe anfas li kòm li di se yon bann gang li di se gang nou ye nou kenbe minis an otaj ebyen Jovenel si ko pa vin peye kontraktyèl yo nou menm nou fenk kòmanse la kòm nan de retire biwo sa la li mete lòt kote nou menm nou pral dèyèl kote li a.